Ou konprann sa m di w la, m pa t jis pran yon moun konsa, konsa m marye avè l. Se de jèn timoun nou rankontre, nou damou fou, nou marye. But, m ka goumen nan yon relasyon chire, m ap goumen, menm mèt ap fè san m ap goumen. Men fò w vle m, fò m santi ke moun nan vle m. Ou pa ka goumen pou yon moun ki pa vle w. Sa pa fèt dans l'histoire. Se lave men siye atè. Depi yon moun pa vle w, moun nan pa vle w, moun nan pa wè w ankò, moun nan pa wè w ankò, moun nan pa vizyone w ankò, ou pa ka goumen pou sa. Ou mèt fè tout sa w te vle, w ap toujou ap kriye, w ap toujou ap soufri, w ap toujou anba, w ap toujou ap kesyone tèt ou, w ap toujou gon dout, w ap toujou gon mit nan tèt ou, w ap toujou gon bagay ki manke. Menm lè moun nan ta fè yon jou byen avè w, de jou byen avè w. Se bagay ki di, lè w nan kay ansanm avèk yon moun ou renmen, w ap goumen pou yon relasyon, epi semèn sa tout bagay oke, w ap mache sou 13, w ap rele 14 ou. Menm yon pete ou anvi fè, w pè, ou di kèt, si l santi men, m pa vle pou l fache. Paske w pè. Tout sa w ap fè nan kay la, w pè. Gade w ap mache sou 13 ou. Wi, w ap kontwole, sa fè 5 jou nou byen, wi. Jezi, wi, gade w fè manje, ou pwòpte, ou sesi, ou sela, jis pou fè yon moun plezi, pou moun nan ka wè w. Yo, moun ki bezwen w nan don't give a fuck about ou fè manje, ou pwòpte, kabann nan sal, I'm telling you, the real love, the person don't care, kabann nan sal, l ap vini l vole sou ou, l ap plon anba bo, anba lanmou men, l ap manje sou kabann sal la, vole fini, l ap ba boun dò de tap, l ap di w leve, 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 ann fikse kabann nan. L ap di w yo, atè a sal men cheri, demen se fann pa son mòp atè, atè a sal men, kèt, atè a sal baby. Moun nan ap fè l avè w, like that person don't care man, that person don't give a, moun sa p ap care de bagay sa yo. Se moun nan renmen w, you don't have to do too much. Ou pa oblije fè twòp pou moun ki renmen w, pou moun ki vle w, pou moun ke w ye an vrèman. That's what I'm tired of, guys. I'm tired of doing so much pou m ap fè moun plezi just pou m keep a smile nan figi moun nan. Just to keep pou m kenbe moun nan. Just pou moun nan rete. No. Si w vle m, si w renmen m, ou gen ti pwoblèm bouzen, w ap pran, fè ti bouzen, w ap fè ti bagay. Ou konprann, m ka goumen, m ka met gran bòks mwen, m fè ti goumen. Paske m wè w vle m, yo, lè w cheat sou mwen, w vin ou kriye, ou mande padon. Yes, kè m brize, yes, ou fè m mal, m p ap janm fè w konfyans ankò, relasyon an ka pa menm ankò, men m ap still goumen pou li. Men lè moun nan pa vle w, men yo, moun nan gade w tankou like, you nothing, moun nan gade w kòmsi w pa anyen, like, what are you fighting for? Like, poukisa w ap goumen an? Si pa gen anyen pou goumen la. Depi moun nan pa gade w a yeux, I love you yeux a. Wè I love you yeux a, men, son yeux like, no matter what, I'm here, I'm sticking around. Like, I'm sticking around. And antanke yon fanm, li destabilize w moralman, li destabilize w fizikman pou feel that way. Epi li vin fè efè sou pitit ou, li fè efè sou fanmi w, lòt moun ka wè l, paske w pa kontan. Lè w an piblik a moun nan, moun santi gon tansyon. Ou konprann sa m di w lan? Ou gen dwa sòti a moun nan la pou yon minit, kè nou kontan, w fè ti foto, w lage, lè w rive lakay ou, gwo zen pete, gwo goumen fèt. Pandansetan, ou gentan lage ti foto yo, moun ap di, oh, cute, nice couple, bay sesi, sela. Pandansetan, chak moun dòmi nan chanm. So, that's not, sa se pa yon vi, sa se pa love. You know, I don't call that love. M rele sa yon kontra. Yon kontra li ye, yon kontra paske nou gen pitit, m ap rete ladan. Yon kontra paske nou vle se nou k pou elve pitit nou, fò m ba pitit. Se pa yon chans w ap ba pitit ou. W ap fuck up pitit ou. W ap fuck up pitit ou, e m ap di w li klèman, pur, senp. W ap fuck up pitit ou. Paske lè pitit ou gen laj, tankou pitit ou nan laj pitit mwen, pitit mwen ap kanpe devan m, l ap di w, guys, just, chak moun fè wout pa yo. Poukisa chak moun pa fè wout pa yo? You know, lè pitit ou nan laj 13, 14 an, l ap di w, mom, dad, like, m pa kapab a bagay sa ankò, nou goumen twòp. Poukisa nou pa jis separe, chak moun fè wout pa yo, epi si se yon bagay ki pou fèt, si se yon bagay Bondye vle, l ap refèt. Si Bondye pa vle l tou, li p ap fèt. Because you fucking up the kid mind. But, again, mantalite pa nou an, yo elve nou, yo elve nou. But mantalite pa nou an, yo elve nou pou nou believe nan, oh, menm si relasyon pa bon, ou gen pitit, e timoun yo, Yo, pitit ou pral grandi, yo pral leve, yo pral viv vi yo. Pa ret nan relasyon pou pitit, ret nan relasyon paske se pa w la sa. Ret nan relasyon paske moun pa w la trete w byen. Ret nan relasyon paske se fanm pa w la, se nèg pa w lan sa. Paske pitit ou pral grandi, l ap kite lakay ou, l ap goumen avè w, l ap menm nye w menm. Poutèt pou moun pa l la. Pitit ou p ap fè vi anba pye w. So kounye a lè w vire je w gade, like, m te ret nan relasyon sa pou pitit, ou granmoun, ou pa janm konn sa k rele happiness, ou pa konn janm konn sa k rele yon bon sèks, ou pa janm konn sa k rele yon souri, yon griyen dan, yon kouri, yon ti mòde, yon ti chita, yon ti gade fim ansanm, yon ti fè kont apre sa, menm si se li k antò, se ou k antò ou mande padon, ou pa konn sa because ou te rete ladann pou pitit, chak moun ap mennen yon vi diferan. Mwen m pa ka damou an sekrè, m pa ka renmen an sekrè, m pa ka fè anyen an sekrè mwen menm. So, m pa t ap ka viv konsa sou pitit mwen, pou pitit mwen wè m nan kay, m ap fake living, epi, e poutan, I'm not living. I can't live like that. So, anpil nan nou m konnen nou fè erè sa, anpil nan nou m konnen ke nou baze sou kritè sa, but ret nan relasyon, nan maryaj, nan fiyansay, nan plasay, nan kèlkeswa sa l ye a, pa ret ladann sou kontra. Lanmou pa gen kontra, lanmou pa gen baryè, lanmou pa gen limit, li pa gen kondisyon, li pa gen prensip. Sa k pa bon pou ou nan lanmou an, se li k bon pou yon lòt. Like, sa ou fè, ew, mwen menm, m pa t ap janm fè bagay konsa. Yon lòt nèg se ladann li pran feeling li, lè l ap fè l pou fanm ni. Yon lòt fanm se ladann li pran feeling li, lè l ap fè l pou nèg li. So, wè, lanmou pa gen limit, lanmou pa gen gou, li pa gen koulè, li pa gen laj, li pa gen wotè, li pa gen gwosè. Ou pa konn yon fanm ki chita l byen kanpe. Mwen menm m sonje lè m te fin fè Vewon, te gen yon tifi, Yves t ap pran plezi l avèk li. Tifi a te sexy, ou konprann? M fin fè Vewon, men gwosè bout vant mwen. Ou konprann? M pa kanpe sou anyen. Ou nan grangou, ou nan mizè, ou konprann, ou fin fè pitit, ou pa, e pa dayèt w ap jere. Sa w jwenn ou manje, sa w jwenn ou met nan bouch ou jis pou sove lavi w. Epi, manzè santi l, oh, you know, ou konprann? Li pa t bèl tifi nan figi, men li te gen bèl ti kò. Epi kounye a la, manzè di, oh, mwen menm sexy, mwen menm, yeah, m sexy, m sesi, m sela, m sela ba. Pandansetan, yo, yon lòt nèg ap gade m, lòt nèg la ap di m, damn, you sexy. So, e pa sa ki enpòtan. Ou konprann sa m di w lan? Ou yon gwo fanm, fanm nan, men gwosè fanm nan. E a la, tout sa l wè nan fi sa, wi se li k madanm ni. Ou pa konn avèk yon nèg madanm ni pa bèl fizikman, madanm ni pa gen bèl kò, madanm ni pa gen kò, ou konprann pou medam ki pran mesye marye ki bagay sa, paske nou tout fè l. Ou konprann sa m di w la, epi w ap mande, poukisa l pa avè m, kòman fè misye, poukisa misye pa mwen l pran pou madanm ni, paske m plis sanble l, m se yon bèl fanm, byen kanpe, mesye si mesye la. Pandansetan, l still vin ba w de kou an, l still ba w ti monnen an, lè lè a rive, l still rantre lakay li, l al jwenn madanm ni gwo vant, gwo tete vide a, gwo sesi, gwo sela, paske fanm sa gon bagay ladann, menn. Fanm gwo tete sa, fanm gwo bouda sa, fanm gwo vant sa, fanm gwo bout ponyèt sa, fanm ki pa fin bèl, fanm ki p ap met grèf, fanm ki p ap met plim je sa, fanm ki p ap mete ti bout kanson vant deyò sa, fanm ki p ap met bijou sa, fanm ki pa konn sa k rele makiyaj sa, menn. Fanm sa gon bagay nan bouboun li, menn, li p ap jwenn li lòt kote, bouboun ou pa genyen l, menn. Fanm sa gon bagay nan tèt li, menn, tèt pa w pa genyen l, menn. Fanm sa gon bagay, fanm sa gon jan l pran swen nèg sa, fanm sa gon jan li kenbe nèg sa down, li grounded him. Ou p ap jwenn li nan ou, menn. Dayè, bèl bounda w genyen, bèl vant plat ou genyen, bèl fo cheve w genyen, fè makak, pale kaka, bezwen kòb pou al fè zong, fè tenten, sesi, sela, bò isit. Ou pa gen sa madanm sa genyen an, ou pa konprann. Ou pa konprann. Li pran w pou l fè chalè, pou l fè tchelele. Ou konprann, men fanm mizè l la, fanm lakay li a, fanm bouboun dous li a, se gwo bout fanm sa. L p ap kite gwo bout fanm sa pou ou. Ou mèt fout li maji. Li p ap kite bout fanm sa pou ou. L ap tounen al jwenn bout fanm li, paske sa e fanm sa, nèkraze w.